te al fè madanm Alta sa kounya? Bèbèt? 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 Non. M gen pou m tiye Bèbèt avèk pwòp men m Faradia. Epi m pa gen tan n ap pèdi ankò, ke w rele madan Baltaza kounya pou n konn kisa n ap fè. Sa w ap di konsa? Oh, m pa t gen dizon sa avè w non. Mwen m panse se jis pou n te ka. Oh, sa vle di m jere tout bagay sa pou ou? Ou gen kè w ap vin mande m kòb chanm? Non, ou gen kran wi. Si ta gen pou bay kòb, se ou menm ou k ta gen pou bay kòb. M ede w jere yon zen jan m ede w jere l lan la, epi jodi a pou kanpe devan m, pou mande m kòb chanm? Oh, sa w ap di la, Veronica, kòman m pa gen dwa pou m mande w kòb chanm? Kòman, kisa m ap di a? Ki dizon n te genyen? E pa dizon sa nou te genyen? Mwen m te gen dizon pou m ede w drese yon zen, jere zen an pou ou. M anfòm wi. Apa w avèk yon lòt moun? Sè Evelyne, wa va eskize m. Mwen te oblije akonpanye Marilia. Men Farah ou pat dim wap vin la avèk moun, ou konn sa moun sa yo fèm deja akoz de yo m pèdi marim.